pa ka. Non, Benji, ou lè bagay la pit nou men. Bagay la nan men misye, misye. Yo, pa, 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 pa fè m tenten sa non, papa. Ou pa ta woule l, ou te ba yon moun woule l mwen. Mesye, sa pa kòman nan men. Non, ti fanm ki fè m kado li. Li menm. Wi. Manzè konn gou bouch ou, monchè. Wi. Se pa lale. Pi bo gason pase m. Ou ka pi bo gason pase m ou menm. Mwen atis m ye, ou genlè pa wè. Eben, oh, oh. Mesye, antann nou, antann nou, antann nou, antann nou. Goliath tande. Sa misye ap di konsa? Ah, mesye, antann nou. Misye ap di l pi bo gason pase m. Sa ap di konsa? Sa k pase? Yo, kote m kle? Ki kle? Kle madan Victor make be. An? Kle twalèt? Yeah, men. Ou mèt ale l ouvè, monchè. Li ouvè? Ok. Eh, talè, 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 talè. Y ap pase m anndan, monchè, fon ti tan. What the fuck the mop, man? Yo mete m geri. Diskisyon de nou, man. Misye di l pi bo gason ki mec, li menm li di l pi bo gason ki misye. Èske ou pa wè m pi bo gason? Ki diskisyon sa, mesye? M di l Mwen menm, misye kiyès ki pi lèd? Misye di l pi bo gason pase m. Ou serye, men? Bon, ou fè m pèdi tan. Byen analize figi misye pou wè. Ou pa wè de je li nan figi Yo! Yo! E kòlèg ou, m pale di bagay la. Atis m ye, èske ou pa konn se atis m ye? Nou tranche bagay la, men. Afò, m mande, ou konnen atis m ye? Yo, ou ret kòm abit nan mitan nèg yo, pa pran kloz la nèg yo? Ah, li ba sa, men, Big B, se sou pòs m ye, m pa ka kenbe men m kraze chan men. M ap vini, mesye, 1 minit. Kòmandan, kòmandan. Men mesye, bagay la twòp pou mwen, m pa ka kenbe men mesye, sa m di nou. Kòmandan, ou kaka. Abiyato, ou pete kòmandan. Misye fè bagay santi sa sou moun la. Ah, monchè, nou mande w pou fini yon diskisyon a machè, monchè, ou pa ta fè nou sa, men.